anpil. Pase sou chanèl yo, n ap jwenn Anperè Gilbert. Pa bliye, nou te pase lakay Ougan an 2023, li te di nou, li se pi gwo dyab ki egziste nan Ponsonde a. Li se pi gwo malfektè. E pa vre, Anperè? Ya. Ay boubou. E pale avèk moun yo non, kòman sa ye pou 2024 la? Enben nou la, n ap boule. N ap boule, n ap fè maji. Se towo 100 lizyè sa. Bon, telefòn nan ap sone wi la, telefòn nan ap sone. E talè, ok, li poze wi, ann pale non. Telefòn nan ap sone. E ann fè yon ti pale, ou mèt kite telefòn nan, ou mèt kite telefòn nan, m p ap deranje nou. E ann fè yon ti pale avèk moun yo non, di kòman bagay yo ye pou 2024 la. Enben, bagay yo la, n ap feraye. Jodi a la, se yon bèl jou li te ka ye, yon 9 janvye. Towo 100 lizyè sa a pa gen bann, pa gen fòs, pa gen pay ki bare l. Jodi a la, kèlkeswa angajman moun nan genyen an, sakrifis ou non pa. Wè sa a lajan k ladan l, lajan dyab la. Ban m wè lajan. Bon, lè vant nou an gen pwoblèm, ou parèt jan ou parèt la epi m lè vide lajan ba ou epi. M pa bezwen debouche yo? Ou dwe dyab la. M pa bezwen debouche l? Ou pa ka debouche l? Ou kapab. Debouche l non, m wè kòb yo. Ou konnen fò n wè lajan yo, fò n montre moun yo lajan yo. Ou konnen moun yo renmen lajan, moun yo renmen lajan. Ou konprann? Jan n ap gade a la, ok. Sa nan djakout yo kòb yo ye? Yeah. Ok, mezanmi, ok. Ann ale. Ann ale, ok. Ay lajan kontra. Ay lajan kontra. Lajan kontra. Depi w vin la w ouvri sa, ou bay moun nan lajan an. Mezi, bon. E lajan sa yo, poukisa w bay moun? Lajan sa yo ki vle di se yon lajan dyab la ranmase tout Pòtoprens, tout boutik ki fèmen yo. Konprann? Li pote ban m fè djòb pou li. Ok. Ou pa peye, ou mouri. Sa vle di, yon moun ki bezwen yon ti kòb prete la, li ka tcheke w. Peyi etranje, peyi Dayiti, New York, Kanada, Ozetazini, an Frans, m gen pwoblèm pou tout nèt. Ok. Nenpòt kote moun nan ye, ou ka prete l kòb. M pa gen pwoblèm. Pon ya garanti, si sa yo vle. M ap vin prete yon ti kòb. Pa gen pwoblèm. W ap prete m? Ok. Mezanmi, m ap vin prete yon ti kòb lòt semèn nan. Paske m pral bezwen ti kòb pou m fonksyone. M ap vin prete yon ti kòb kay dyab la. Men, fò ban m kondisyon, fò di m kòman sa ye. Fò pale avèk moun yo tou. Kondisyon de chans li ye. De chans, ok. Jodi a la ou leve la, pitit ou manyen lajan ou pa t ba li, l ale. L ale. Wi, ou pa dwe ankò. Madanm ou manyen kòb la, l pa t pou li, l ale, si se gason l ye. Fanm ankò ou pati, ou kite mouche w, espri a rele la, mete w parèt lakay ou. 3 jou. Bon. Sa vle di, bagay yo anpil nan lakou a, ou pa jwe. 100 lizyè a pa gen bann. Sa vle di, jan m wè, jan m wè a la, ou pa nan jwèt a moun menm. Non. Ok. Men pou fèt lewa la, konbyen moun, konbyen zonbi ki nan lakou a? Konbyen moun ka manje? Konbyen moun ou antre nan lakou a pou fèt lewa, pou 6 janvye a la ki sot pase a? Bon, yon pakèt moun. Moun anpil moun deyò a la. Kondisyon yo vin chache. Ok, ok, ok. Sa vle di bagay yo anpil? Yo anpil. Ok. Men Anperè, e moun k ap swiv ou Etazini, moun k ap swiv ou Kanada, e Sendomeng, e moun k ap swiv ou nan peyi a tou, e kòman ou ka ede moun sa yo? Bon moun sa yo, kèlkeswa espri an, depi m parèt la, m fin fè demann avèk ou. M rele ginen bò manman w, bò papa w, epi a minwi plen, Dyab la pral pote sa w bezwen an. Kèlkeswa garanti ou genyen an. Ok. Nenpòt bagay ou bezwen an. Nenpòt pwoblèm ou genyen an. Ou pa bezwen deplase depi w rele. Non, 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 se yon e vann ye. Bay nimewo telefòn ou. Dyab la e vann ye. Bay nimewo telefòn ou. 36 33 32 47 94. 33 32 47 94. Sa se sou nimewo moun yo kapab kontakte w. Ya. Ok. Mezanmi pa bliye kontakte Ougan Gilbert, se pi gwo malfektè nan Latibonit la. Digicel la ankò se 44 26 91 20. Ok. Sa se sou nimewo nou kapab kontakte Ougan Gilbert. E lè n ap pale avèk Ougan Gilbert, fòk nou sètifye ke se avèk Ougan Gilbert ke n ap pale. Mezanmi, e nou te lakay Ougan Gilbert, se pi gwo malfektè ki gen nan Latibonit la, mezanmi. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. E li fè anpil gwo travay tou, mezanmi. E kouto granmoun nan file. Mezanmi, gen bagay, gen bagay. Ayibobo, n ap wè yon lòt solèy. Ya.